Bonjou zanmi m, fanmi m, bonswa, sa depan de lè w ap tande m nan. Jodi a, devosyon nou ke nou gen pou nou debat se Ann nou fokis sou sa ki lesansyèl yo. Ann nou fokis sou sa ki lesansyèl yo. Kote nou tire leson sa se nan Lik 10 vèsè 38 a 42 ki di, Comme Jésus étant en chemin avec ses disciples, il entra dans un village et une femme nommée Marthe le reçut dans sa maison. Elle avait une sœur nommée Marie, qui s'était assise aux pieds du Seigneur, écoutait sa parole. Marthe occupait à divers soins domestiques, survint et dit, Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour servir? Dis-lui donc de m'aider. Le Seigneur lui répondit, Marthe, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses. Une seule chose qui est nécessaire. Marie a choisi la bonne part, qui ne lui sera point ôtée. Frè m, sè m, jan istwa rapòte la, Jezi ki nan antre nan mezon Mat, kote ke li ba yo vizit, men sa ke Mat pa konprann nan rankont sa ke l fè avèk Jezi Kris lan, se pa sèvi ki enpòtan, men èske w an mezi pou w tande sa ke Mèt la gen pou l ansenye w? Mat fè erè sa kote ke mwen atire yon leson, mwen menm avè w antanke kretyen pafwa nou pa janm fokis sou sa ki lesansyèl yo, nou toujou konnen nou gen anpil pou n fè pou Senyè a, poutan Senyè a jis mete nou nan yon mezi pou nou gon atitid de Mari kote pou nou chita nan pye l, ap tande lavwa l, kote ke li vle touche kè nou, pale avèk nou, men nou okipe, nou okipe de kotidyen, nou okipe de zafè kizin, jan Mat li menm, li te preokipe ke mèt la te bezwen, te aswafe yon konvèsasyon avè l, mèt la te vle pale avè l. Mwen menm avè w, sitou nan moman sa ke n ap fè fas la, nou fokis, kilè n ap soti nan moman sa, kilè n ap soti nan coronavirus, kilè sa ap fini. Poutan mèt la rele nou, l ap tann nou nan salon lakay nou, pou l pale avèk kè nou. Pou nou sispann preokipe les affaires de la vie, les quotidiens. E sa vin fè nou gen anpil sousi, paske nou pa pran le swen pou n tande la voix de Dieu k ap pale. Paske nou okipe. Nou pa okipe de sa ki, nou pa fokis sou sa ki esansyèl yo. Se youn nan erè ke mwen menm avèk ou, nou toujou fè. Frè m, sè m, li lè li tan pou ouvè kè w. Pou ouvri kè w pou tande Mèt la k ap pale avèk ou, ki aswafe yon konvèsasyon avèk ou menm. Ret tann, l ap tann ou. Pa pè ouvè kè w ba li. Konsa, w ap wè gen de pwoblèm, de repons k ap reponn, paske li genyen pou ou. Mwen swete ke mesaj sa beni w e ou konprann ke Kris la mande w pou fokalize nou sou sa ki lesansyèl. La foi vient de ce qu'on entend, ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Mèsi. Se te frè w Jocelyn.